Etazini paske di lanmè a sal. But yo pa fly. Donk pita la, pral gen mèvèy. Dakò Ani. Bon, e pa mwen ki di l, ni e pa paske m se nèg Gran Gwav tou, e ki fè m di, ki fè m ap fè n tande l. Donk se Ani Alèt ki di l, e kote l di lanmè Gran Gwav la pwòp, e pitit li pa janm benyen nan lanmè Etazini, paske pitit li toujou di lanmè a sal. Epi li rive Gran Gwav la, donk otomatikman, depi yè la, timoun nan se naje l ap naje nan lanmè a. Men tou, se pa mwen menm ki di tou fanm Gran Gwav konn fè manje ke fanm tout lòt kote yo mezanmi. Bon. Antoulèka, se Ani Alèt ki di l, li di moun fanm Gran Gwav tèlman konn fè manje, se yon bagay grav. Bon, jan m wè Ani genlè ka tou ret isit wi. Paske la, antoulèka, donk se te yon bèl pakou, se te yon bèl anbyans, e kote ke plizyè santèn moun Gran Gwav, donk te pran lari avèk bekàn yo, kote ke yo t ap lage 2 gidon. Donk aktivite sa a se 2 gidon, donk yo pakouri plizyè ri e anndan centre ville lan, jan ke ou kapab konstate la, zanmi entènot, nou kapab wè tou sou ekran nou la, Annie Alerte, donk k ap pedale la, nou pral pèmèt ou viv tou e Anthony osi, donk ki t ap pedale pandan e pakou sa. Nou pral pèmèt ou viv tout anbyans yo, tande mizik yo, e gade Annie k t ap danse tou sa, donk nou pral pèmèt ou viv tout sa, men antretan fòk nou te montre w atis yo, donk se Annie Alerte ansanm avèk Anthony, donk 2 towo sa yo te debake jodi a la pou kapab vin mete anbyans nan vil Gran Gwav, zanmi entènot. Donk anbyans lan se pita men depi nan aprè midi an la, donk yo te pran lari an pou te lage 2.